Mezanmi, m pral di nou sa k rive m aprèmidi a. Ban m yon ti mikwofòn tou piti. Fè yon ti monte mikwofòn mwen, silvouplè. Yes. All right. M pa ka monte pi wo, jan l ye a se konsa m ka pran l. Mezanmi, m pral di nou sa k rive m aprèmidi an. Pou m kapab vin la, pou m te ka on time, m oblije pake machin mwen, tandi ke m rete Long Island, men m t al New Jersey, m pake machin mwen pou m kapab vin la. Men, nan prese pou m vini, mwen pran yon Greyhound. Greyhound nan se yon bòs li ye. Pou sa k pa konnen, ou pa janm konnen. Greyhound nan se yon bòs ki pran m New Jersey pou mennen m vini isit lan la nan Long Island, paske yo genyen yon estasyon nan Hempstead lan. Men kanmenm, nan prensip Greyhound, moun yo toujou fè si depi y ap vwayaje avè w, yo fè yon ti kanpe. Ou konn jodi an se yon jou espesyal, m rive nan yon lè epi m pa jwenn tikè. Lè w pa jwenn tikè, fò w vin kanmenm. Kounye a la, kisa m fè? Mwen achte yon tikè, men m sou standby. Kè m ap sote paske m vle vini. Nan vle vini m nan tou, gen yon mesye ki t ap gade m. M ap gade mesye a tou. Mezanmi, mesye a fè yon erè, l al pipi. Tandi ke y ap rele moun vin monte, moun ki sou standby yo wi. Mesye a fè yon erè, l al pipi. Lè m wè mesye a fè yon erè, l al pipi, an bon jan ayisyen, m di, a! M pral bay patnè sa a kou entelijan ayisyen an. M fèt m fofile. Lè m fofile, m parèt bap devan chofè a. Epi chofè a ki wè m, chofè a fè m yon siy. Epi m avanse. Tout moun ta fè sa. Misye al pipi, tandi ke m la. Tout Ayisyen konnen qui va à la chasse perd sa place. Kounye a la, chofè rele m, m avanse, epi m monte machin mwen. Kounye a la, lè nou rive yon ti kras nan New York City, yo fè yon ti kanpe, yo di tout moun, fè yon ti degoudi pye w, pran yon ti de l'air, epi aprè sa bòs la ap kontinye. Tout moun dakò avè m. Mwen desann, mesye a desann tou. L ap gade m, m ap gade l, men m sonje se chofè a k rele m, se pa mwen k pran plas mouche a. Oh! Mezanmi, nou pa mande m pawòl. M pral monte bòs lan. Mesye a fou kout pwen dèyè m, fow! Chans pou mwen, misye pa tire à hauteur d'homme. M pa pran, m pa pran nan kout pwen. Now, kounye a la, bagay la pa fini. Depi lè m vin isit, yo di m konsa, depi ou nan peyi sa a, on moun ba w kou, ou pral fè case. Pitit mwen gade, nou pa mande m koze, se case ki nan tèt mwen mwen menm. Case. Mesye a fin ban m kou epi m lage kò m atè. Lage m lage kò m atè, m tonbe jigote, bèl jigote, paske fò w fè on bagay. Si polis vini pou yo pran l pou kab fè case la, men fò w fè on bagay. A, m lage kò m atè, bèl jigotman, m ap jigote. Te gon ti madanm, mwen m panse se ayisyèn sèlman k konn fè tripòt. Te gon ti blanch ki t ap gade m, epi madanm nan byen gade m, epi li rele polis. Pandan m tande l ap rele polis, mwen menm m ap jigote, paske mwen menm fò m fè case lan. Menm lè kout pwen pa pran m, kout pwen pase sou tèt mwen, mwen menm fò m fè case mwen. Oh! Mezanmi! Men mesye an kounye a la, lapolis vini de bra dèyè, yo pral a mesye a. Lè m wè yo pral avè l tout bon, se kretyen m ye, m pa ta dwe kite yo arete l. E pa vre kretyen? Ou pa ta dwe kite yo arete l, men m vin on ti jan konfi. Fò m fè case lan, si yo pa arete l, m p ap fè case lan. E li voye on kout pwen dèyè m. Sa w ta fè? Bagay yo gate nan men m nan moman an. Monchè, m jis annik kouche epi m kòmanse jigote, m kontinye jigote, jigote m epi m kite al a mesye a. Men, m ap gade ki chaj yo pral ba li. Mezanmi, nou konnen yo arete mesye a. Ki chaj yo ba li? Yo arete l pou child abuse. Frape men nou, frape men nou. Bann Ayisyen ki renmen bat timoun. Men pa nou, yo arete youn pou child abuse. Pla, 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 pla. Vin frape men w, vin leve men w sou ti bebe a. He, he, he. Yo arete mesye a pou child abuse. And many more. Je vous invite à clic, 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 cling, cling, cling et boire. Yeah. M renmen jan w ap fè l la, m renmen jan w ap fè l la, wi. Jan m wè w ap bwè byè, m renmen sa, wi, papa, m renmen sa. M gon zanmi m pastè la, ban m montre w jan m wè l fè. E pa ou menm non, pastè Birmingham, e pa ou menm. Mesye, pastè, m pa konprann anyen. Pastè gon jan pou yo fè chèlbè lè y ap bwè diven. Pastè a fè konsa. Nou pa t bezwen fè tout enteresant sa, mesye. Nou pa t bezwen fè tout enteresant sa. Men si m te nan plas nou, m t ap fè menm jan an tou. Vwala. M kwè nou rive nan yon moman nan fèt lan pou nou kapab envite pastè yo, pastè legliz yo, pastè zanmi yo, ou konprann, epi yo chak, nou gen 10 minit pou yo tout. 10 minit pou yo tout. Se sa yo di m, paske ou menm tou k ap gade m la, tousuit aprè, ou pral dine. Nou p ap pran yon pakèt tan. Paske gen yon pwovèb ki di e ke tèl bagay ki grangou pa jwe. E m se youn ladan yo, m pral bay pastè yo opòtinite pou yo kapab salye sè a, beni li, akeyi l par des mots, tout senpleman. M pa konnen, èske tout pastè nan sal la vle leve men yo, souple? Tout pastè nan sal la, èske nou vle leve men nou? Tout pastè ki nan sal la, èske nou vle leve men nou? Bon, ou wè bò kote m nan la, m pa konnen, pastè yo pa vle leve men yo. Bon, mwen menm, m pral chwazi pastè, mwen menm. Pas. Ke Bondye beni w. Oh, mwen menm? Mèsi. Lapè Bondye avè nou. Nou kontan pou nou kapab Nou kontan pou nou kapab nan moman sa, pou nou ap selebre, rejwi nou ansanm avèk Sè Maud Voltaire. Konbyen moun ki pa rekonèt Sè Maud Voltaire la? Nou tout la. E ann nou frape men nou, ann aplodi Sè Maud. Paske se vrèman yon moun ki dedikase l pou le travay. E se yon moun vrèman ki pa janm, ki gen yon tanperaman dobeyisans, m ta di, ki ekstrèm. Nou vle di Sè Maud, Legliz de Dye de Besley, e espesyalman pastè René Pierrot, menm lè l pa la aswè a avèk fanmi li, nou renmen w anpil. E legliz la apresye travay si koute, e yon travay ke w dedikase vi w pou li menm, e nou kontan pou w avèk nou. N ap kite w avèk Filipyen chapit 4 vèsè 8, ki di tout sa ki onorab, tout sa ki byen, tout sa ki kapab fè kè ou kontan, li kapab objè panse w, Sè Maud. Nou swete ke Espri de Dye, Sentespri ki anime w pou travay sa w ap fè nan legliz la, ke li beni w davantaj, ke ou menm avèk tout fanmi w kapab grandi. Mèsi bokou. Gloire à Dieu. C'était le pasteur Pierre Joseph. Pasteur Pierre Joseph. Sous vos applaudissements, mesdames et messieurs. Sèvitè Bondye, Pastè Birmingham, vin non, vin non, vin non, vin non. Vin non, viens que je te parle, viens que je te parle. Viens que je te parle. Le pasteur Benal Birmingham. Ann nou di béni soit l'Éternel. Ann nou di c'est l'Éternel qui est Dieu. Ann nou di c'est l'Éternel qui est Dieu. Mwen santi mwen trè kontan pou m la aswè a. E kòm sè Maud konnen deja, m se yon pitit gason pou li. E li trè apresye, men mwen apresye l anpil tou, e m konnen l trè lontan. Sa fè mwen plezi pou m la aswè a, pou mwen fete avèk sè Maud. E n ap tou pwofite okazyon an pou nou beni l, pou n di ke Bondye pwoteje w, ke Bondye kontinye fè sa li abitye fè avè w deja, e ke ba w plis toujou, zantray ou, pitit ou, kèlkeswa sa ke ou touche, ke l beni o non de Jezi. Le pasteur Birmingham, mesdames et messieurs, un peu plus de chaleur, je vous demande de l'applaudir, pourquoi pas? Voilà. Epi, m sot dechouke on lòt zanmi m, pastè. Li al kache, m gen lòt toujou. M gen lòt toujou ke m pral dechouke. C'est le pasteur. J'ai oublié. Pasteur Jude. Amen, amen. Lapè Bondye avèk nou. E m kontan m la aswè a. Youn nan bagay ke m sonje, lè m fèk vin Bezle, epi m ap mache nan ale a konsa, epi m wè sè Maud chita, m di, kèt, gad ki yon dam sinik. Epi li min. M di, oh, mesye, dam sa ka gen move jan, wi. Li chita byen serye. Epi, apre sa, m fè yon ti souri, m wè l souri tou. Epi depi lè a, li pa janm sinik avè m ankò, se ti souri nou nèt ale. Se moun ki gen bon jan anpil. Aswè a, m pa konnen ki jan bèl pwogram sa deklannche la a, men sèl sa m ka di, syèl la kontan sa k ap fèt la, paske Sè Maud merite yon bèl bagay konsa. M ap mande Bondye, non sèlman si nou menm ki lèzòm nou ka apresye travay yon moun, m pa bezwen di w sa k ap pase nan syèl la kounye a. Ke Bondye gade Sè Maud, ke l beni l e ke l kontinye travay pou Bondye jis Jezi retounen. Nou renmen w anpil dans le Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Pastè Jude. Frape men w pi fò pou Pastè Jude. Amen. Gloire à Dieu. Sèvitè Bondye, vini m pale w. Sèvitè sa a, jan w wè m kout lan, pa panse se tout mwen sa. Lè m te piti, ou konprann, moun lakay mwen te oblije fè m fè judo paske lè m te lekòl, mwen te pi mèg, m te pi kout epi papa m te toujou kale tèt mwen. Depi timoun yo wè m, se pa yon timoun yo wè, se yon tanbou yo wè pou yo al bat. Men m te konn bat yo tou, gloire à Dieu. Sèvitè sa a te nan lise Pétion ansanm avè m, ou wè l la jodi a, si m pa t konn pran pou li jodi a, l pa t ap pastè, e pa vre? So wè timoun sa a wè la a, se yon timoun dezòd. Priye pou mwen, pou Bondye ka fè m kite dezòd. Pastè, Pastè Enso, men pèp la nan men w. Men sè Maud nan men w, beni l. Pèp Bondye, lapè Bondye avè w. Si m ta gen yon mo pou m di sè Maud, pou tout rès vi li, m ta mande Letènèl pou l aplike Sòm 103 nan vi li, pou nanm ni rete vivan, pou lespri l vivan, pou tout panse l vivan, pou tout kò kay li vivan lakay Bondye. M pa tande moun di amèn pou sa non. Pou tout kote l pase, nan dènye lè twonpèt la sone, sè Maud, m ta swete, m pa konn si se semèn nan, si se pandan n ap fè yon kout adorasyon la, nou tande pepenep, anpi w al nan syèl pou nou tout ale. Ke Bondye beni w, sè Maud. Frape men pou koup mo d'ankourajman sa yo, venant de la part du pasteur Enso. Yes. Pas. Nickenson bliye di ki pastè k la. Sa se pastè Pierrot. Lapè avè w. Mwen mande ke tout moun ka kanpe debou. Nou pral beni sè Maud nan yon stwòf. Amèn. Kanpe, kanpe, kanpe. Tout sa m ap fè, m fè l rapid. M ap mande kòb, m mande rapid. Tout sa m ap fè rapid. Sè Maud, ke Bondye beni w avèk tout fanmi w. Il est un nom, un nom béni et saint, un nom divin que nul n'implore en vain. De ce nom vient le salut des humains. Le nom de Jésus. Glorieux nom, glorieux nom, le nom de Jésus, précieux Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. C'était le bien-aimé frère, notre révérend pasteur Pierrot. Frape men pou pastè Pierrot. Frape men pou pastè Pierrot. Yes. Nou apresye levanjil lakay li. M ap chèche pastè Clifford, la l kache quelque part. Pastè Clifford. Pastè Clifford. Vini non. Vini non, pas. Pas, li p ap fasil non pou kache. Ou konn sa k fè w p ap ka kache akoz de bab la wi. Vini non sèvitè. Al beni sèvant lan. Bondye beni w. Pastè a fin preche, lòt pastè a bay, li priye. Pastè sa, li chante, sa pou m fè, m pa konnen. I don't know what I'm gonna do, but I'm gonna say that I do love you. I appreciate you, said more than the hard work and your dedication to our church. And I pray that God continues to bless you, to bless your beautiful family, your grandkids, your kids. And you already know how my heart feels for you. And from the bottom of my heart, love you. God bless you. Couldn't see you. Yeah, you did it. You did it. God bless you. God bless you. Got it. Yes, yes. Just like that. All right. Non m se Marcel, m marye avèk pitit sè Maud, Eddy. 18 an de sa. Eddy, well, mennen m lakay manman l. From day one, yo resevwa m. Se sè Vaval, tout moun konn sè Vaval, granmè Eddy resevwa m. M fè 10 an abite avèk yo, san pwoblèm, pran m tankou pitit pa l. Mwen menm m gen ti move jan, m konn sa, men asepte l, li apresye m, menm lè pafwa m bay ti atitid la. But, Mom, I love you. Thank you for being there for me. Thank you for being a mother to me. I love you. Frape men, frape men pi fò. Frape men pi fò. Moun sa yo se yon seri de moun ki di m yo timid. May you say something, my brother? May you say something, my brother? Come on, come, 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 come with me, come with me, man. Come on, come on, come and say something for your mama. Come on, man. Yes. Give it up for him. Frape men pou mesye a. Yes. All right. What could I say about my mother that you don't already know? Not much, you know. All my life, if there's anybody that'll support you no matter what it is that you want to do, someone that'll never tell you no, you can't, it's my mother. You know, moms, I love you. This is it, you know. Yes. M pa konnen si sa m ap di an se sa l ye, men m gen lenpresyon, that's your wife, right? Sa vle di ou vin la, ou pran kòman, ou pran mari, ou pran pitit moun yo epi ou panse ou pa pral pale? I know you don't know how to speak Creole, right? Not too good. Kind of, right? Just say something, man. Pitit moun yo nan men w, man. Di yon bagay, man. Come on, boy. Frape men, frape men, frape men. How you guys doing? My name is Steve. I'm Linda's boyfriend. I guess there's not much I can say about Maud, like, that you don't already know, like Eddie said, but I know the look. When I was younger, my mom used to give me the look. Everybody know what the look is. When you're doing something dezòd, she give you the look. And when I got introduced to Maud, she never gave me the look. She gave everybody else the look. So I felt like I wasn't special. Like, how come I never get any special treatment? Like, she's giving everybody else the look like they're doing something bad and she cares about them. But One day I was over there doing, I don't remember what it was, but she looked over at me and she gave me that look. Like, and I was like, oh, I think I'm in now. I think I made it. And, you know, every day when I'm over there, you know, she just shows me love. She shows me appreciation. And I love you for that. And I'm just glad everybody's here to share this moment with you because you deserve it. Yes! Ou konn sa m renmen nan bagay la? Misye di alafen ke li kontan ke ou share pitit mwen, pitit ou avè m. Se li ki konn sa l jwenn. Frape men pou misye, frape men, frape men, frape men. Yes. Oh wow. Vwala. Kounye a la, nou pral gen yon bagay yo rele open mic. Open mic lan, se nenpòt moun ki apresye Sè Maud pou dedication ni, pou apresyasyon ke li ba ou dans le temps. Ou du reste, ban m rele youn nan bòs mwen yo. M gen 2 bòs, Sè Nicole epi Sè Betty. Ban m mande yo kisa yo vle m fè oswa kisa yo vle fè. Sè Nicole, kot mari w cheri? Kot mesye m tande k pral bat mwen an? Kote l? Kote l? Fon ti kanpe, fon ti kanpe. Ou mèt vire pou yo wè w, vire pou yo wè w. Yes. Mezanmi, m wè siy zoklo ap bay nou wè m pa t fè anyen, pa vre? So se on zoklo k ranvwaye. Ou konprann? Se on goumen k ranvwaye. Ou konprann? M pa t fè anyen. Relax, m pa t fè anyen. M mande padon. Ou konprann? Si w gon zoklo pou ban mwen, si w gon kalòt pou ban mwen, on goumen, w a fè l on lòt lè. Ou konprann? Ke Bondye beni w. De tout fason, sè Nicole se kinanm. Bèl ti wotè, bon ti bagay, pa vre? Sè Nicole. Yes. By the way, vin non, vin non, sèvitè, vin di yon bagay pou sè Maud. Vin di yon bagay, mwen pase la, vin di yon bagay, wi, egzakteman. Mezanmi, mezanmi, ou wè m pa pè, mezanmi. M ap mande nou tanpri, frape men pou matelo m, matelo m. Ayayay. Gade, li pè bay laj li, mwen m ap bay laj li. Ti pitit sa gen 11 an, li menm li gen 10 an. M raple m Sè Maud. Sè Maud se yon moun lè m ki te konn ap travay pou legliz la, li potko janm menm konn vin legliz la. M raple m m konn al lakay li epi sè Vava l di konsa ke toutan m ap trennen l pou m mennen l legliz, li pa vle vin legliz. Men baton m ap vide sou li. M toujou di sè Vava, e lè a k poko rive. But sa vin fè m wè sè Maud se yon moun Bondye t ap prepare pou l. Paske se yon moun li potko menm vin legliz la, li toujou ap, se li menm k ap tape bagay lekòl di dimanch, you know, fè kopi, fè yon pakèt travay pou legliz la. E depi l fè sa, li met pye l nan legliz la, l ap travay pou legliz la. Nou wè sè Maud, sa nou fè pou li la, se yon bagay li deserve, li merite. E sa ke m kapab di w sè Maud, se yon privilèj ou genyen, paske gen anpil moun ki pa gen chans sa. Gen moun, se lè Bondye rele yo, y ap di jan moun nan te bon. Men ou menm ou gen privilèj pou mennen tout moun sa yo la. Ou konprann? Pou y ap pale de ou menm. E sè Maud se yon moun ekstraòdinè. Paske se yon moun ki nice, saj. M pa wè. Se yon moun ki pa menm fache. Fò w abitye avè l pou w konn lè l fache. Gen moun lè w fache e bri l fè, li menm lè l fache l pa pale. Li ret quiet. Lè sa w ka konnen l fache. Se yon moun ki gen pasyans. E se yon moun lè l ap òganize yon bagay pou l ap fè yon bagay pou li bay tout li menm. Se yon moun ki li gen detèminasyon. E m kapab di w sè Maud ou se yon enspirasyon pou tout moun jèn e gran e jèn adilt e timoun. Paske m ap di yon bagay, paske sa timoun yo ka aprann de ou menm. Se yon moun, m konnen l p ap kontan non pou sa m ap di a la, paske se yon moun li pa janm renmen glwa. Li toujou ap travay, but li pa bezwen moun di l. Se moun li fè bachelor degree l an edikasyon nan laj 50 yo konsa. So m kwè nou menm ki jèn yo, li pa janm two ta. Ou konprann, pou nou, si nou swiv sè Maud pou nou ka aprann. Ou konprann sa m vle di w? Mwen menm, Sè Maud, mwen menm sa k fè m konn bato e gras a Sè Maud. M konn anpil moun la. Mwen menm ki, si e pa t Sè Maud, m pa t ap janm ka al moute bato. Pil bagay ki genyen pou fè, pou fè detay, pou bagay, pou rele. Epi se yon moun lè l ap fè yon bagay pou ou, li make sure li fè li, li pa bezwen enterè ladan, li pa li depans, li pa bezwen bagay. Bon, l ap fè menm depans pou ou. Li tèlman gen detèminasyon. Gen moun k ap òganize trip, se djòb li, li renmen òganize trip e pou mennen tout legliz al entertain yo. But se moun lè l ap òganize, li toujou ap chèche mwayen, li gen pasyans pou l chache online, pou l chèche kote pou l jwenn, pou l fè w benefisye l, pou l fè bagay yo pi cheap pou ou. Donk gen moun ki konn k ap fè yo, l ap fè l pou l fè pou pwòp enterè l, pou l ka fè benefis li menm, li pa bezwen bagay konsa. Li just fè l pou ou avèk tout kè l. So, Sè Maud, nou di w nou renmen w, n apresye w, n apresye travay ou fè legliz la. E ke Bondye gade w, beni w, e beni fanmi w, beni pitit ou. So, tout moun ki la di w, yo renmen w, n apresye w. Tout moun ki renmen frè nou, fè Sè Maud fè bri pou li, di nou renmen l. Hello, everybody. My name is Sophie. I'm sorry, I don't really have a voice, but my name is Sophie. I'm one of Sè Maud's daughters. And what can I say about Sè Maud? Sè Maud has literally been one of the best things that has happened to the Excellent family, and I think I speak for myself, Chris, and Erna. You are one of the most selfless people. You definitely work behind the scenes with no complaints. I remember when my mother had a stroke 3 years ago, Sè Maud was sending, I mean, plato of manje, food every week, coming to the house, cleaning our kitchen, helping us set up the kitchen. You were always in the house sending text. Even if it's just whatever it is, like, Sè Maud was always there. So from the bottom of my heart, Sè Maud, I love you. Everybody who knows my relationship with Sè Maud, she calls me her Ti Pitit. She's been calling me by her name. So we appreciate you from the Excellent family. We absolutely love you. You are our family, not even our sister. You are definitely our family in Christ, in life. And we just want to completely thank you, and we absolutely love you. Good evening, everybody. Nou gen yon koub 90 degre nou pral fè la. Nou, m p ap pale de Sè Maud nan minit sa. M ap pale de yon lòt moun. Kounye a, mwen kanpe on behalf of Besley Church of God Choir. Nou gen prezidant nou ki t ap selebre anivèsè li tou, ki te premye janvye. Mwen menm kòm vis prezidan koral la, nou vle ofri l nan non tout komite koral la e tout koral la, nou vle ofri l jèb sa, kòm siy dapresyasyon, kijan nou renmen l, kijan l ap travay darachpye avèk koral la. Nou di l joyeux anniversaire e nou di l nou renmen l dans le Seigneur. Nou kontinye. Kote ti tonton, hein? Ou la ti tonton, men non ti tonton. M la wi matant. Ebyen mezanmi nou pa konprann sa yo rele open mic, nou pa gen kenn bagay nou ka di de byen pou fè sè a feel good. Open mic lan se sèlman ou pran mikwofòn nan, yo pa bezwen rele w, ou jis annik vini ou di yon bon bagay pou apresye sa sè a ye nan legliz lan. E pa vre? Kòm m wè nou pa vle pale, m pral chache yon seri de moun au hasard. Sèvitè vin m pale w, vin m pale w, vin m pale w, yes, yes, yes. Fè sè a feel good. Mwen wè gen anpil moun k ap deplase, se trè trè byen. Men nou pa gen anpil tan n ap fè la. Si Eko te ka ban n yon 30 minit toujou, li t ap trè bon. Gen moun ki vini ak kat, trè sètènman, pou sè Maud. Gen moun ki vini avèk kòb, trè sètènman, pou sè Maud. Tanpri, gen yon baskèt la, m wè l gon ti krè. Nan krè sa a, whatever sa w genyen an, lage l ladan l. Ekri yon bèl chèk, lage yon bèl bagay vè, ou konprann, ki gen anpil montan ladan l. Epi si w te vin ak kat ou, et vous faites le truc de cette façon-là. Mèsi anpil. Sèvitè a pral pale, ou konprann, ou wè l ap bwè dlo pou l ka byen pale. Lage diskou atè. Bondye beni nou. Sè Maud, you know, me, my wife and I, we appreciate you so much. On behalf of all of Aldonza family, we wish you well, health and success in everything that you will do. And we appreciate you in the church. I wanted to write you a poem, but when I get here, it's too late. But I'm gonna do my best. Are you guys agree? Okay. Here we go. Sè Maud, fanm kreyòl. Se yon pi bèl kreyati ke Bondye kreye pami tout bagay li kreye. Fanm kreyòl, ala ou bèl. Fanm kreyòl, vwa ou dous e bèl tankou resiyòl. Fanm kreyòl, fòmila fanm kreyòl, se lamou. Menm lè li amè. Se pasyans san mezi, menm lè li parèt avèk boude. Se lesperans ki bay espwa, menm lè l fache. Fanm kreyòl, se bèl fanm vanyan pami tout fanm. Fanm kreyòl, p ap janm kite grangou touye w. Vant fè mal, yo ba w yon ti te. Tèt fè mal, yo ba w yon ti te. Tout kalite fè mal, yo ba w yon ti te. Fanm kreyòl, ala ou bèl. Fanm kreyòl, ala ou dous. Fanm kreyòl, ou se yon mistè. Fanm kreyòl, bèl fanm peyi m. Se pa de renmen mwen pa renmen w, fanm kreyòl. M ap di w, kwè m nan tout kè m, an verite, mwen renmen w, fanm kreyòl. Mwen sèmante, mwen renmen w paske w se fanm kreyòl. Menm lè m pral mouri, mwen ta renmen mouri nan men yon fanm kreyòl. Sa se pou madanm mwen tou. So, hello everybody. Hello everybody. So just a few words for Sè Maud. She knows ever since she used to teach Sunday school. She used to teach Sunday school for the younger people. And on top of that too, people don't know this, but I also had, she was like one of the few people who I'll talk about things like girls and stuff like that when I was younger and everything. And she actually was there to help me pick out the wedding ring for my wife as well. She helped me out as well too. So I want to say, Sè Maud, you're like a mother to me. Thank God for you. And on behalf of me and behalf of the youth, we thank God for your service. We thank God for everything. And we want to say thank you, and I love you so much, Sè Maud. Sè Maud, Sè Maud, nou n ap remèsye ou paske nou te kontan paske ou te fè yon bon travay nan koral la. Nou remèsye ou pou Bondye ka toujou fè w fè yon bon travay. Apre, N ap montre w, mwen pral jwe yon mizik pou montre w jan mwen renmen w. Praise the Lord. Sè Maud, ti manmi, ti pitit. Lè m fèk fè konesans avè w nan Beasley, m pa t konn non w, m admire w de loin for one main reason. The Lord gave me one sister, and He took it away. He took her away approximately 30 years ago. And then you walked into my life. You look just like her. I followed you around with my eyes in the church. I never said anything, but I followed you around. I said, she's taller. She's more blessed. But she has her smile in her eyes, and that captured me. And then we got involved in flying to Bahamas, taking our cruise to All the saints, Saint Kitts, Saint Lucia, Saint this, Saint Martin. Then we went to Bahamas. Then we adopted our favorite restaurant. Help me out. L ap vini toutalè, toutalè. Then my sister said, "Come on, Sè Mirtha, let's go join the choir." M di, "Oh, pitit, m chante tankou yon krapo. Oh, kanpe bò kote, ban nou ti pitit, ti pitit, ti pitit." And I have enjoyed this, and I thank you. And I love you, my sister. E mwen menm pou kòm maestro koral lan, e m kontan anpil pou jan manm koral yo mete ansanm pou fè bèl travay sa aprèmidi an. Bondye konnen pou ki rezon li pa t bloke mwen Florida, vandredi nan gwo koze t pase Florida, pou m te kapab gentan vini la maten an, epi pou m gentan vin fete avèk Sè Maud. E m fè anpil emergency pou m kapab rive jwenn avyon maten an pou m rantre isi, pou espesyalman pou fèt Sè Maud la. E monchè, si m pa t vini, m t ap regrèt. E lè mwen vini nan koral Besley, e Sè Maud, ki sekretè koral la, Sè Maud pa janm rate yon okazyon lè m mande l yon enfòmasyon ekrit pou koral lan pou l rate l. Pito pou l rate l, li voye l sou telefòn mwen, li voye l nan email mwen, epi li di, Maestro Jess, make sure ke ou fè travay ou bezwen fè a avèk nòt m voye pou ou yo, paske li fè m pèdi nwit pou m ekri yo. E li travay anpil pou koral la. Gen anpil lòt koral m genyen, m pa jwenn privilèj sa yo mwen jwenn nan anpil manm komite Besley jan yo travay. E nou di Bondye mèsi pou tèl sèvant sa yo, pou Bondye gade sante l, pou Bondye gade toujou souri, pou Bondye ede l sipòte sa l pa ka chanje, e pou Bondye pèmèt li gen sajès pou l kontribye pou l chanje otou de li sa ki kapab chanje. Mèsi pou pitit li yo, mèsi pou legliz lan ki antoure l, e nou mande pou Bondye ba li davantaj, e n ap priye pou li, pou Bondye fè li gade lapè, lamou, lajwa, le sourire au jour le jour. Que Dieu vous bénisse, Sè Maud, nou renmen w anpil dans le Seigneur. Hallelujah. Praise God. Sister Maud, Sister Maud, I have to speak in behalf of two groups, for the visionaries and also for David, because I know he won't stand up and talk. But, you know, Ti Maud, Ti Maud, you know he loves to call you that. And it all started with Sè Vaval, prayers at your house. It all started. Your mother introduced me to you. And you always tell me how I look like my mom all of a sudden now, how I sound like my mom. And I just want to say we love you so much. We appreciate you so much. That's all I can say because everyone said everything that you are. Love you. God bless you. Lapè Bondye avèk nou. Ah, tout sa w wè, tout moun ap di la, m vin di nou se yon verite. Ah, Sè Maud, my mother. M pa konn kòman, ki mo m kapab eksprime pou m montre w kòman ke nou renmen w. E Sè Maud, nan non Vayan Sòlda de Jezi-Kris, nou vin di w kòman nou renmen w anpil. Sè Maud se yon moun ki pa vle gwoup la depanse anpil. Tout kote l ka jwenn yon discount pou nou, li chèche l pou nou. E pa gen anyen ke gwoup la ap fè ke nou solisite èd Sè Maud pou l pa tou prè pou l ede nou. Nou apresye w anpil. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w, ke l mete menm lanmou sa a, ke lanmou sa a kapab kontinye. chak segonn, chak è. E mwen menm avèk fanmi mwen, nou di w ke nou renmen w anpil. E chak kou w wè timoun yo, madanm mwen, love ke w ba nou an fè nou santi nou vle viv. E m toujou di tout ke Bondye beni nou. Ke Bondye avèk nou. Nou p ap pale non. Nou pa ka pa tande sè Ginette kote li ye a. E nou di Bondye mèsi. Sè Vaval te priye anpil e Bondye te ban nou sè Maud atravè sè Vaval. Nou bay Bondye glwa e depi dèzane, depi dèzane, sè Maud ap sèvi nou. O non dè dam, nou pa kapab pa di yon mo. M ap pase sè Ginette. Fè sè Ginette di a yon alelouya. M ap bese ba, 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 byen ba pou m adore l. M ap bese ba, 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 byen ba pou m ba li glwa. Mwen menm, yo ban m mikwo m pale pou Sè Maud. M pa kwè gon moun la k gen mo nan sa m ta di pou Sè Maud. Men aswè a m p ap di l. Bagay sa se bagay pou m pale avèk Sè Maud a de. Mwen di Bondye mèsi aswè a. Lè m te fèk rankontre avèk Sè Vaval. Depi m rankontre avèk Sè Vaval, Sè Vaval gade m kòm yon manman. E menm manman m ki mouri an l konnen Sè Vaval. Lè m gen yon pwoblèm, li di, bon, poukisa w pa al devan Sè Vaval? Li konnen Sè Vaval se manman m. E lè m te vin rankontre avèk Sè Maud, pa pale menm. Sè Maud di m konsa ke m sanble avèk yon nyès manman l. M pa bezwen di w kijan Sè Maud pran m, li ranmase m. Mezanmi byeneme, tout moun k ap pale la pa konn Sè Maud menm. Se mwen k pou ta di w sa Sè Maud ye. Pou sa Sè Maud fè nan lavi m. E m toujou ap di pitit mwen yo, menm si m ta mouri, pa janm bliye Sè Maud e rekonèt sa. Sè Maud nou wè la, se pa yon Sè Maud konsa konsa. Non sèlman Sè Maud, n ap di Sè Maud se bon moun, men Sè Maud, ou wè pòch Sè Maud, li pa pè depanse pou moun. Mwen di Bondye mèsi aswè a, dèske m te kab rankontre avèk yon byeneme konsa, byeneme. Kòm mwen di w, gen anpil bagay mwen ta kab di wi, men se Sè Maud avè m ki konnen. E lè m di w li konnen an, li konnen. E m di Bondye mèsi. Sa Sè Maud fè, gen anpil moun ki pa fè l. Men aswè a, mwen di Leseyè mèsi. M pa t ap leve non, paske m santi se yon sòm 119 pou m ta fè. Men kòm Bondye fidèl, mwen di m pa kab di pa di de mo pou Sè Maud. E pitit li yo, yo pran m a de bra tou. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Menm mari ki marye avèk Edi an, m gade pitit li pou li. Tout bagay sa yo, se nan fanmi nan. E lè Sè Maud nan dam nan, kòm etan mwen menm, pa gen anyen Sè Maud pa fè pou dam nan. E mwen sonje, lè Sè Maud ta pral konvèti, Sè Maud di mwen menm, Bezle, no! Epi lè m gade m wè se nan Bezle wi Sè Maud ap mache wi. Sè Maud te di, kanta pou Bezle, m pa nan Bezle menm. Epi lè m gade m wè Sè Maud, Sè Maud pa ta ka pa nan Bezle. Èske Sè Maud pa ta kab nan Bezle? Èske nou wè Sè Maud pa ta kab nan Bezle? Nou pa ta ka pèdi yon moun konsa. Sè m nan, ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. E nou konnen randevou nou se pou le syèl. Ke Bondye beni w. I don't like to talk, you know that. I would like to talk in private, but I'm gonna say something in behalf of my family and your son that's not here. I know Adlens will be happy that you call him son all the time. You always ask me, "How's my son? How's my son?" But Sir Maud has been so great to me. And I can say, not a lot of people really know me so much in Baisley, but I can say when I come to Sir Maud and speak to her, she always listens to me. Even this morning, I tried to hide the secret from her. And I appreciate your family. I appreciate Sè Vaval. And Sè Vaval was like a mother to me. There was a time Sè Vaval used to make legume and bring me a bucket in church for the whole week. And people didn't know. I didn't know why she was making me legume. I don't know if I was too skinny that she felt she had to feed me, but she used to feed me a bucket of legume all the time. And I thank God for Sè Maud because she called me Ti Granmoun. And we work a lot together, and I thank God for her to being around to teach me certain things she does so we can continue this path together. I love you very much. My family love you very much, and your son, you know your son love you very much. God bless you. Bonsoir tout le monde. Mwen di Bondye mèsi paske l ban m posibilite pou m kapab vini la e pou m vin asiste avèk gran selebrasyon sa yo fè pou Sister Maud. Maestro Jess e Ariel te gentan pale, but mwen menm, mwen vle di Sister Maud, so nou renmen ni anpil e nou apresye fason li travay nan koral la, e nou toujou ap priye Bondye paske m toujou, lè m kanpe devan koral la, m toujou ap gade souri li a ban mwen. M apresye sa anpil e nou renmen w. Ke Bondye beni w, li ba w plis de fòs, plis de kouraj pou kontinye fè travay ou a, travay w ap fè a. Konnen ke travay w ap fè a, se pa nou menm lèzòm k ap peye w, men se Bondye k ap peye w. E kenbe la, kenbe fèm, pa lage, ke Bondye beni w. Bonsoir tout le monde. La paix de Dieu avec vous. Nou vle di bonswa avèk Sè Maud e bon anivèsè osi. Ou menm e timoun nou yo. E nou kontan dèske nou reyini ansanm. Nou di Besley yon gran mèsi paske l te, nou wè efektivman amou an manifeste jodi a. Li fè wè l nan bouch, yo konn di yo renmen moun, men jodi a vre yo pwouve ke yo renmen w. Yon sèl bagay n ap mande, an nou kenbe amou sa ki sot nan Galat chapitre 5 vèsè 22. Pou l ka pati mache kontinye au fur et à mesure. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde, vous et vos enfants. La paix de Dieu avec vous. Lapè Bondye avèk nou. Nou remèsye Bondye pou fanmi sa, pou sè Maud, pou manman ni. Nou sonje lè nou rantre legliz la, fason ke yo te akeyi nou, yo te ankadre nou. Nou gen espesyalman sè Vaval ki te, lè l tande kondisyon nou, ki te rantre nou nan lapriyè, li te mete nou lakay li. Chak madi, m te konn al lakay sè Vaval pou nou al lapriyè. Bondye te tande nou. E m sonje li te ban m de som pou m te li. E Bondye te reponn nou nan som sa yo. Twa timoun sa yo, nou kapab di yo kontribye anpil ladan yo. E m sonje ke 6 avril 2007, Satan te kanpe pou l te ba nou yon kou pandan ke nou te se sou dènye jou pou nou te akouche. E pandan m te kouche konsa lakay, epi m tande pòt kay la fè frape. E lè m te sòti, mwen te wè se sè Maud, sè Vaval, epi avèk yon lòt sè ankò, yo twa te parèt. E se kòmsi se te le Père, le Fils, le Saint-Esprit ki te voye nan kay sa a, paske Satan te gen plan l pou jou a menm. Aprè 12 ans de mariage, e Bondye ta pral ba nou yon timoun, e Satan te kanpe pou l te fè nou pèdi timoun sa a. E Bondye te voye yo, te depeche yo nan jou sa a, yo pa t fè rebèl, yo te vini, e yo te priye avèk nou, yo te fè travay ke Bondye te voye yo vin fè. Epi, nan aprèmidi, m te gen randevou pou m te al kay doktè. Lè m ale, lè m al nan randevou, doktè a te di mwen, ou p ap rantre lakay ou ankò non, rele mari w. E lè sa a, Satan te kanpe, men Bondye li te kanpe, li te delivre nou. E nan demen, si Dye ve, aprè nou te fè 2 jou lopital, Bondye te fè, yo te pran timoun sa pa sezaryèn, se te Isaac, 10 an, kounye la sa fè. Men Bondye te ban nou timoun sa, e l ban nou de ankò apre. Nou di Bondye mèsi pou fanmi sa, Bondye e gade pami nou, Bondye mete pami nou. Mèsi, sè Maud, Bondye va beni w, Bondye va dirije w, pwoteje w tout lavi w, paske Bondye avèk ou, Bondye avèk fanmi w, ke Bondye beni. respektab.